Nou se Centrale à Une. Li pa yon sekrè pou pyès moun, Ayiti se yon peyi ki chaje ak sit touristik epi mistik, men tou ki ranpli ak potansyalite. E tankou tèm nan defini an, yon potansyalite se yon ansanm posibilite ki pa genyen yon lè egzat pou yo rive konkretize. Se ka trè bèl espas sa a ki alafwa atreyan e natirèl, ki se yon gwòt ki twouve li nan depatman Sant peyi a, nan zòn Twoukanj, ki pa twò lwen lopital Zanmi Lasante ki nan espas la, ak yon lòt gwo mèvèy ki se flèv Latibonit k ap taye banda la nan bafon an, lè w kanpe anlè nan tèt mòn nan w ap byen obsève. Èske sa pa konn kase? Li poko kase non. Li poko? Ok. Li konn ap fè, nèg yo konn anndan li, yo konn ap fè sa epi ou gade wè yon ti kwiz tonbe, depi yo wè ti kwiz la tonbe, ya yo kòl. Malgre gen moun tou ki pase nan zòn nan pa konn enfòmasyon yo limen balèn, yo sesi, yo sela, ou pa konprann? Ya. Èske Twoukanj genyen espri ki konn pouse veyikil k ap pase fè aksidan nan twou a? Èske gen move lespri ki abite la? Sitwayen yo kontinye reponn nou. Non, dyab sa e pou l pwoteje pèp e zòn nan pito. Ok. Oh men jeneralman depi e dyab M pa konn si se mal moun yo di dyab toujou fè. Non pase dyab sa yo li pa ka fè moun zòn nan poko konn anyen. Wi. Men w konnen li tap fè aksyon anba a tou. Lè l fè gwo lapli. Han? Lè l fè gwo lapli m konnen li tap fè aksyon anba a. Tankou sa nou tande. Ap fè kout tanbou, ap tire ason. Ok. Ou wè yon bann cheve yo tonbe sou yo. Sou do yo? Wi. Cheve yo. Depi kilè yo la? Oh, m pa konn, depi m leve m wè bagay sa yo la. Pi lwen, nou te antre andedan espas gwòt la pou vizite kijan sa ye, men sa nou te ka obsève. Koze sit yo ann Ayiti pa sispann fè gwo deba. Pou anpil sitwayen, sit yo se de espas ki ta dwe prepare pou resevwa touris epi fè lajan. Moun sa yo kwè tou atis yo kapab enspire de sit yo pou pwodui anpil bèl zèv, tankou desen, tablo, chan, tèks, elatriye. Konsa tou, gen anpil moun ki rete kwè nan espas sa yo, se koze mistik la sèlman ki regle. Se Rondier Louisia, Centre à la Une. Nou se Centrale à Une.